Di m kiyès ou frekante e mwen va di w jis ki kote ou kapab ale nan lavi. Byenvini a Rendez-vous avec Patrick. Nan videyo jodi a, mwen pral abòde yon sijè ki kapab literalman transfòme lavi w. M pral pale de sèk sosyal. Poukisa li enpòtan, kòman w kapab elaji l, se de sa yo ke nou pral pale. Men jis avan, m ap envite w pou w kapab abòne avèk chanèl la si w pa t janm fè sa. M ap envite w osi pou w pataje l avèk yon zanmi. Paske mwen si e sèten, wè si w pa t janm fè sa oparavan, m envite w fè sa koulye a. Pou ki rezon? Paske sijè ke nou pral pale de li a, se yon sijè k ap itil pitit ou, madanm ou, zanmi w, e m si e sèten kèlkeswa moun ki nan antouraj ou, aprè yo fin gade videyo sa, vi l sipoze transfòme. Ou wè antouraj ou, li kapab swa yon fren a siksè w, swa yon akseleratè de reyisit ou. Paske sèk sosyal ou, li enfliyanse dirèkteman anbisyon w, fason panse w, desizyon w, li enfliyanse tout bagay sa yo. Paske lè m pale de sèk sosyal, mwen wè se tout moun ki nan antouraj ou ki kapab vini swa pou fè w di byen, swa pou fè w di mal. Ann pran pa egzanp, kòman l kapab enfliyanse mantalite w? Si ou nan antouraj ou gen de moun k ap plenyen chak jou, èske w panse ke ou menm ou p ap vin antre nan lojik plenyen an tou? Men si w gen nan antouraj ou de moun ki anbisye, de moun ki detèmine pou kapab reyisi, natirèlman w ap wè ke deklik sa li fèt lakay ou pou ke ou menm ou anime de panse pozitiv osi. Dezyèmman, li kapab enfliyanse avni w. E se sa k fè Jim Rohn, li deklare, li di, nous sommes la moyenne des cinq personnes que nous fréquentons le plus. Poze tèt ou kesyon nan moman sa, kiyès ki nan antouraj ou? Ki 5 premye moun ki nan antouraj ou? Èske se de moun k ap plenyen chak jou? Oubyen èske w santi lakay moun sa se yon moun ki detèmine pou kapab reyisi nan lavi? Autre chose, moun sa osi ki nan antouraj ou a, se de moun osi ki kapab la pou ba w des énergies, men ou menm pou pote enèji a li menm osi. Èske moun ki nan antouraj ou yo jounen jodi a, ou santi vrèman se de moun ki ap met moral ou ba oubyen de moun k ap elve moral ou? Donk, ansanm deleman sa yo, se de eleman ki ekstrèmeman enpòtan pou w konnen ke sèk sosyal ou, sèk damitye w, se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan e ki kapab kontribye nan siksè yon moun. Paske, ban m di w yon ti bagay, ou kapab gen yon entèlijans, yon kosyan entèlektyèl ekstraòdinè. Ou kapab se yon jèn ki konn eksele lekòl. Ou kapab gen gwo doktora ki genyen nan mond lan. Men si sèk sosyal ou, li pa fò, si sèk sosyal ou, li pa dinamik, ou ka fè tout vi w pa janm anyen. Men pa kont, si nan antouraj ou, ou gen de moun ki pozitif, de moun ki wè trè lwen, mwen ba w garanti, ou kapab pa fè, pa gen gwo diplòm, gwo doktora, men lefèt ke sèk sosyal ou dinamik, ou prale lwen. Paske sèk sosyal yon moun, li pa detèmine pa kantite lajan ke w posede dabò, men se dabò ki tip de moun, ki kalite de moun ki nan antouraj ou. Ou konn poukisa li enpòtan pou w elaji sèk sosyal ou? Se paske lè ou elaji sèk sosyal ou, premyèman, l ap pèmèt ou elaji opòtinite w. Dezyèmman, l ap pèmèt ou genyen de bay tèt ou de nouvèl pèspektiv. E twazyèmman, l ap pèmèt osi ke ou kreye de nouvèl patenarya. M pral ba w yon eksperyans mwen fè. Lè m te ann Ayiti, mwen se yon kad nan yon enstitisyon prive, e nan epòk sa a, kolera t ap fè raj nan peyi a. La kote mwen menm avèk madanm mwen nou te konstwi, te genyen de chan agrikòl ki pa t twò lwen de nou. E koulye a, yon maten pandan m pral fè spò, mwen obsève yon agrikiltè ki li menm te gen yon kanal ki pase, epi misye pran yon kwiy, li pran enpe dlo nan kanal la, epi l ap bwè l. Sa te atire atansyon m. E m te di, kèt, kisa mwen menm m kapab fè pou m pote yon kontribisyon nan kominote a? E lide te vini nan tèt mwen pou m te mete yon sit, yon pwen dlo trete. Sa vle di yon kote nou kapab vann dlo trete. Men koulye a mwen te gen espas la pou mwen fè pwen do a. Men materyo yo, m pa t genyen l. M pa t gen anyen ditou. E lè mwen te rele yon teknisyen pou vin fè yon evalyasyon pou mwen, teknisyen an di m ke m ap bezwen anviwon 34 000 dola pou li kapab rive mete pwen do a an plas pou mwen. Mwen pa gen 34 000 ti wòch. Men kisa k pral pase? Rapidman, mwen te genyen yon zanmi, se te yon notab nan kominote kote m t ap evolye a, misye egziste toujou. Epi, misye gen magazen sou mache a, e se lè sa a, mwen rele misye, mwen konnen misye vann dlo trete, li menm li vann dlo nan sachè, epi li distribye sitèn dlo trete osi. E se konsa mwen te antre an kontak ansanm avèk li. Epi, misye pral di mwen ke, Patrick, lajan pa ka bloke w pou w fè sa w bezwen fè a. Paske w gentan pale m de lide a. Li di, m ap vin lakay ou nan 30 minit. Kwè m si w vle. Nan 15 minit, misye ateri sou mwen. Lè misye fin vizite espas la, misye di, kilè w vle kòmanse? Mwen di, lè m gen kòb la. Misye di, mwen di w sa deja, lajan pa ka bloke w. E, zanmi m, andemen, etandone ke se nan Latibonit, nan zòn Machan Desalin, misye antre Senmak, l ale kay yon zanmi l ki gen yon magazen. Misye achte tout materyo yo pote pou mwen. M di w anviwon 34 000 dola. Gen yon chato do mwen te bezwen ki t ap koute m anviwon 600 dola ameriken. Misye vin ak tout, sa vle di tout devi ke yo te ban mwen an, li egzekite tout alalèt. Sa poko anyen, teknisyen ki pou enstale e fè enstalasyon an pou mwen, li tcheke l pou mwen osi. Enstalasyon fin fèt, koulye a, mwen poko genyen dlo pou m mete nan sitèn nan. Li rele m dan laprèmidi, se travay la te dire 2 jou. Nan dezyèm jou a dan laprèmidi, li rele mwen, li di m, èske yo fin enstale? M di wi, m di koulye a m ap tann mwen gen posiblite pou m kapab mete dlo trete. Li di m non monchè, nan anviwon inèdtan, m ap voye yon sitèn pou ou. An sòt ke tout travay ki pou te fèt la, mwen pa depanse yon goud. Byen ke pa la swit, onètete m, lwayote m pral pèmèt ke mwen peye l pou pèmèt ke amitye a pa gate. Men sa m vle ede w a konprann, se ke etandone ke sèk sosyal mwen, li te elaji, li pèmèt ke vwala ke mwen jwenn yon opòtinite san ke mwen pa depanse yon goud. Ban m poze yon kesyon, èske m te gen 34 000 dola pou m te fè travay la? Non. Men sèk sosyal mwen ban m 34 000 dola. M ap di w yon ti bagay, ou wè jounen jodi a w ap trennen, se antouraj ou k pa bon wi. Si ou gen bon moun nan antouraj ou, mwen ba w garanti, y ap ede w anime de espri ki pozitif. Y ap tire w vers le haut. Yo p ap gen espri mesken. Nan tout inisyativ ke w ap antreprann ki kapab mete valè sou valè w, y ap la pou ou. Men si, pa egzanp, ou chita, w ap pwokrastine, ou nan mitan 5 a 10 moun ki p ap fè anyen, ki p ap reflechi, m ba w garanti, avni w gen fòt chans pou l gache. An sòt ke ou menm ki se paran jounen jodi a, ede pitit ou pou kapab tamize sèk sosyal li, pou konnen ki moun y ap met nan antouraj ou. Ou menm osi, kiyès ki nan antouraj ou jounen jodi a? Mwen vin di w yon bagay, nan lavi, ou kapab bezwen ale vit lè w sèl, men ou kapab ale lwen lè ou ansanm avèk moun. E se sa ki fè li enpòtan pou ke ou mete de moun ki kapab tire w vers le haut, de moun ki kapab ede w chak fwa ke moral ou vle febli pou akonpanye w e pou ede w avanse. Ki moun ki nan antouraj ou jounen jodi a? Èske se yon moun k ap tire w oubyen èske se yon moun k ap rabese w? Men koulye a, an tèm de rekòmandasyon, kisa m ap di w pou elaji sèk sosyal ou? Premyèman, sispann pwokrastine. Pou w elaji sèk sosyal ou, fò w al de kote ou kapab rankontre de moun, al patisipe nan konferans, ale dan de zandwa k kapab ede w a jwenn de zide pozitiv. Dans un premier temps, kèlkeswa kote ou prale nan andwa ki pozitif yo, ou p ap toujou jwenn moun ke w rekonèt. Men kontinye ale. Paske se au fur et à mesure ou pral wè kounye a gen de moun k ap apwoche w e moun sa yo, se yo ki pral agrandi sèk sosyal ou. Dezyèm sa m ap di w, pa toujou panse ke lè ke ou gen de moun ki nan antouraj ou, se yo sèl ki kapab pote pou ou. Ou menm ou sipoze pote pou yo osi. Ou konn pou ki rezon? Ban m pataje yon eksperyans ansanm avèk ou. Lè mwen fèk antre Etazini, mwen potko gen machin. Men mwen te konn amize m bay de konferans e nan domèn mwen ye a, konferans biblik, etsetera, dans des endroits, dans des communautés kote yo solisite m.